Ey zanmi, mwen pote yon nouvèl videyo pou ou sou WhatsApp, kòman pou kapab parèt envizib. Menm si ke yon moun ta ekri w sou WhatsApp, ou li mesaj la, moun nan pap janm kapab wè si w an liy. Nou prale sou FM WhatsApp la, mwen gen 2 WhatsApp ki prezante sou telefòn mwen. Nou prale sou FM WhatsApp la. N ap pran premye kontak sa la. M ap ekri yon mesaj. Ok, kounye a la nou pral verifye sou dezyèm WhatsApp ke mwen gen sou telefòn nan. Nou prale sou WhatsApp sa. Ok, n ap klike la, sou kontak la. Ok, si n ap gade anlè a, n ap wè kote l make an liy dimanch a 7 è 22. Ok. Ok zanmi m, kounye a la mwen pral montre w kòman menm si ke ou kapab li mesaj la pou moun nan pa janm wè si ke ou li mesaj la. Nou prale sou FM WhatsApp la. Nou te kapab chwazi kenenpòt WhatsApp. Nou chwazi FM WhatsApp la, n ap prale sou 3 ti pwen sa yo. Ou prale sou paramèt. Ou prale sou kont. Ou prale sou konfidansyalite. Ou prale anlè a, w ap pran anlè a kote ki make vi a, w ap klike sou li. Epi w ap klike sou pèsòn. Epi w ap fè tèmine. Epi la kote, lè w rive la, w ap dekwoche sa. La n ap tounen. Kounye a la zanmi m, menm si ke yon moun ta ekri yon mesaj sou WhatsApp, menm si ke w li mesaj la, moun nan p ap janm konnen. Mèsi paske w te ret nan fen videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo sou chanèl nou an ki se Rovenson 509 la.